Antouka, Blondedy vin jwenn mwen. M pral flite tout anba fo fo moun la. Sa ranse sou moun, ap vòlè nan Walmart pou nou panse ou pral pati. Blondedy gen pwoblèm e Blondedy la ap kriye. Blondedy ap kriye paske la dosye sa. Blondedy gentan fè malèt li nenpòt 5 malèt krèm, 6 malèt krèm la oubyen 12 malèt krèm li pral vann paske chak nèg ekip t ap pran tou malèt krèm pou Blondedy pou y al vann. E Blondedy te gentan fè nenpòt 8 a 9 malèt krèm pou l ba chak nèg ekip on malèt pote pou li pou l al vann nan lakou Pari. Kounye a dosye ki vin jwenn nou la, dosye yo pote pou nou la, e Blondedy pa al Pari poukisa yo bloke l paske l te vòlè nan Walmart. E dosye ki vin jwenn nou la, e dosye si w pat konnen, e men m pat konn dosye sa, e dosye yo rele m yo ban mwen la, mwen m pa ka jwe ak dosye sa yo, nou konnen jodi a se dimanch zen. E Blondedy vòlè nan Walmart, li pa ka moute Pari. E gwo dosye isi a la. Ay dosye ki vin jwenn mwen sa, manman.